Bonswa tout moun, kòman nou ye? M pase pote yon dènye videyo pou nou. Videyo sa se Izolan. Aprè tout sa Fantom fin di de li, ebyen fwa sa Izolan pa t met dlo nan bouch li pou l te reponn Fantom. Misye di avè m. Kraze entènèt la avè w menn. M ap fè w konn kote w sòti menn. M ap di w kiyès ou ye. M ap dechavire w, m ap fè w sispann pran moun ou fè moun pran w kòm moun tande w ap di moun konn fè sesi, moun konn fè sela. Bon, on mandjan w ye. Ou kanpe anfas Youri lè Youri te nan eleksyon, ou te pou Pierrot la Sirena. Ou te pou Pierrot la Sirena. Ou kanpe anfas nou. Ou goumen nan eleksyon, ou kanpe anfas nou. Ok, nou degaje n, Youri vin majistra. Ou pa menm wont menm. Ou fè 4 mwa, 4 an, w ap touche chèk nan meri an, wi. Chèk mò nan meri an, ou vin touche chèk wi, Ben. Ou pa menm wont menm non, menn. Epi lè w ap pale, w ap pale kòmsi w afò, ou pa yon mèd, menn. Ou pa yon mèd, menn. M tande w ap di sou entènèt moun vin chèche w, kiyès ki pral mache deyò la? Mwen menm Izolan k pral mache deyò. Bon, ou mande m fè mizik. Ou mande m fè mizik, m pa fè mizik avè w, menn. Ou mande m fè mizik nan dènye tan, m pa fè mizik. Paske ling ou pran, ou pran yon ling kokorat, yon ling grapyay. Ou blaze tout efò nou fè antanke Barikad, tout sa nou te fè n mete kanpe, ou kraze yo. W ap pale kaka. Pawòl kaka sa w gen pou pale yo, al fè, al pale yo a Topiyèks ki fè ou fè mizik a Topiyèks pou moun ka fè, pou yo ka wè w la. Topiyèks salanbo nan mizik lan, ou menm ou te pè di l vye mo, al pale l avèk Topiyèks. Men e pa pè m pa, men e pa pè m pè pale avè w non patnè. E pa pè m pè pale avè w non, m ka pran w. Bon ou konn kiyès mwen ye, ou konn jan m gen grenn nan mouda m ka pran w. Bon ou wè lòt jou m wè ou di yon videyo ou pa kite w leve men sou e ri m ri wi menn. M t ap gade, m p ap ba w manti, m ta swete, mwen m ta di w ta renmen w fè erè sa. Moutre w yon bagay. Mwen pa t ap janm fè l tou, ou konn kiyès mwen ye. Ta pral kraze pòt studio la sou ou nan Sendomeng, devore w. Frekan anpil menn. Tout kako a fè w ap vin nonmen non m nan bagay ou pa sispann nonmen non m nan kako a tande menn. Nan kaka ansanm avè w, w ap di m pa konn viv a moun. Mwen menm ki pa konn viv ak moun nan wi. Mwen menm ki pa konn viv ak moun nan wi. Ou fout kraze Barikad, ou menm ki kraze Barikad. Tout sa n ap fè, tout pwojè Barikad ap fè, depi se pa ou menm ki vin a pwojè a, ou vin ou bwè kleren ou kraze l. Nou pa ka fè videyo, ou vin ou bwè kleren, ou manke medam ki vin fè videyo nan videyo pou nou dega. Ou manke moun reyalizatè videyo a dega. E konsò, ou kraze tout sa n ap fè. Lè yon nèg tankou moun ka bò kote w, akoz de ou menm lè moun ap di m gang, m pa janm ka di anyen menn. Ou konn gen nèg, m konn byen avèk nèg gang, m konn byen a vòlè menn. Ti Grèg bon konpè w, bon konpè w, ba yon lòt zanmi w lòd pou l tire m wi menn. E paske nèg la chet, nèg sa reflechi a moral li k fè nèg la pa fizye m. Ou okouran de sa wi. Ti Grèg bon konpè w. Hein? Fè konminezon pou fizye m. Fizye m poukisa? Paske mwen di non, mwen menm m pa dakò nèg mouri nan zòn nan nenpòt jan. M kanpe anfas misye, m pa janm pale a misye, paske nenpòt jan, nenpòt jèn ti gason nèg yo vini yo mete yon dosye sou li, misye tire l. Kounye a jounen jodi a, ou pèmèt ap moute sou entènèt w ap pale kaka men m ap moute sou entènèt la avè w. Al fout retire fanmi w anba la nan ri Nikola. Al retire malere malerèz yo anba la, bal ap tire sou yo a anba. Moun pran yo pou vòlè, yo di yo nan konplo a vòlè anba, paske yo ret anba, tout moun pa ka ret anba, sèl yo k ret anba. Al retire yo anba. Kay anba e pa pou ou l ye. E vòlè w vòlè, lè zam ou rale, ou rale sou moun yo lè Ti Grèg te lè ou rale zam, nèg a vin touche kay li, pa menm ka vin touche kay la anba ankò. Nan ri Nikola. Ki kay ankò? On vye kay tòl, latrin. W ap kaka nan latrin. Ou konprann? Al jere bagay sa yo frè m. Pa pèmèt ou, pa janm pèmèt w ap pale konsa de mwen ankò frè m. E wè depi w kontinye, wè depi w kontinye, m ba w defi, depi w kontinye, m ap fè entènèt la avè w. Epi sa w vle di m ka, w ap vin pale de bagay Barikad. Nou te bezwen Barikad, ou te bezwen Barikad? Menm si w te bezwen Barikad. Al tande mizik Barikad konn fè yo non. Si nou te aplike mesaj Barikad te, mizik Barikad konn fè yo t ap nan nivo sa? Ou t ap mete nou nan nivo sa? E ki nivo ou t ap mete? M konn tire moun avè nou mesye. N al fout tire moun nou mawon Sendomeng. M konn nan kaka sa yo menn. E pa moun konn ede. Poze tèt ou kesyon menn. M ap ede tout moun sa yo. M ede tout moun sa yo nan peyi. M ap peye kay pou moun. M ap fè yon pakèt bagay pou moun. M al nan foutbòl. M fè yon pakèt bagay. M ap ede lapolis, m ap bay lapolis motosiklèt, m fè dòtwa pou lapolis, m ap fè tout travay sa yo. Atò pou nèg Barikad ki ta leve ansanm avè m, m pa ta ka fè anyen pou. Poze tèt nou kesyon menn. Egri, fistre, gwo kè n pa vle moun, sa paske m grandi avè nou. Nou pa kolabore ansanm avè m, kisa pou m fè pou m te kriye? Akoz de nou menm, m pa janm ka di non m reyisi. Paske si m di reyisi, yo wè nèg mwen grandi, yo pa reyisi, sa parèt mal. Men kounye a pa gen kaka konsa. M sòti tèt mwen, m travay, m met grenn nan mouda m. Afè tchoul boujwa ap di a, bon oke m fè tchoul boujwa. Pito m fè tchoul boujwa olye m pa fè tchoul bandi, olye m pa fè tchoul gang. M konn manje nan kòb gang avè w, kòb kidnapin avè w, m konn nan bagay sa ansanm avè w. Ou frekan anpil menn. Iska Site Solèy men w kon paw la, ou konn ap pran kòb nan men m konn la, ou frekan anpil menn. M poze kò m nan ti kwen m m ap travay, m pa janm dòmi non menn. M ap travay, m mennen vi m menn, pou m mennen ti vi pezib mwen menn. M ap degaje m, m gen bil pitit mwen lekòl, pitit mwen nan lekòl. E nan lekòl prive l ye Etazini wi. O o, sa misye ap di la? Ane lekòl pitit mwen plis ke 15 000 dola ameriken pa ane, plis bil kay, plis tout bil nan mouda m wi. Kounye a ou menm ou kokorat ou chita w ap bwè tafya, fè kaka, fè radòt, fè moun konnen, fè moun sesi, fè moun se lòt, bon w ap vann tèt ou pou real. Moun ki real e ri yo ri wi. Kòm e rap w ap fè. Ozetazini ou pa wè, lè yon rapè balanse yon rapè parèy li, ou tou fini, karyè w tou fini wi. Ou pa wè sa k rive 6 9, yo pran l pou snitch. Ou menm e pi gwo snitch ou ye. Ou menm w ap bay manti sou moun ankò wi. Ou p ap menm pale verite non. Epi moun, ti kokorat parèy ou ap di w real, real nan kisa w real lan.